Sa w fè la? Se sa w wè li ye, man. Ou fout kite m ap pase mizè li gen zanmi kounye a w vin pou bay. Mwen wi. Sa gen la, sa gen la, sa gen la. Papá me dio 10 pesos, así que vamos a ir a comprar bolones. Vámonos. Ou se yon moun, ou gen de men, ou gen de pye, e pou ou wè. Si w pa t wè, si w pa t gen de je nan, de boul je nan tèt ou, ban m di w yon lòt fason, ou pa t ap ka wè. Lè moun ap vini pou atraka yo, pou vòlè yo. Èske w konprann? Wi, e mezanmi, kote travay la m pral travay? Travay? Gen leve, leve blo, bwase mòtye, siye machin, lave machin. Gade m pou w wè mwen menm, si m ka al nan leve. Ou pa vle w pa wè m Lady. Kanpe pou wè. E ranse w ap ranse. Gade m pou w wè Lady si m sanble moun ki ka leve blo. Antouka, lè m kanpe la m pran telefòn. Kòb la gentan fèt, m pa ka ba l pou 1000 goud. Men konsa tou lavi w ap pase mal. M gen dwa pase konsa m mò atè a demen si Dye vle. Poutèt vòlè pa yon metye li. Ou ka bon metye vre wi, men e pa sa Jezi Kris te voye moun fè. Ou konprann? Moun nan peyi a k pa vòlè, Lady. Ban m yon moun nan peyi sa n ap viv la ki pa vòlè. Bon, mwen menm m pa vòlè. M pran pou tèt mwen. Non pa ye? M pa vòlè. M gen dwa entèlijan, men m pa vòlè. M ap fè w deplase wi. Ah, patizan, ban m di w, sa m te vin di w pandansetan m chita kote w la, m pa chita kòmsi pou n ap nan pale anpil. M pa nan pale anpil avè moun. So, ou konn sa w ap fè pou mwen? Chanje lavi w. Poutèt ou gen fanmi. Ou gen dwa al ofri sou moun la e sèlman ti kòb la te gen nan men l al bay pitit li manje, o pou l al achte yon medikaman, pou l al fè yon bagay ki enpòtan nan vi l, o ti kòb kay li. O moun sa a, kankou nou konn kraze biznis moun, biznis moun sa yo nou kraze a, nou pa konnen si moun sa a, kòb sa a, se pa prete l te prete l pou l t al fè negòs sa a. Men di m, di m sa w vle. Bon, lè nou touye mèt negòs la, bon e sa nèt. Paske nou touye l, èske pou nou panse lè nou touye yon kò fanmi, nou pa konn konbyen moun moun sa t ap rann sèvis. Asike kite vòlè, vòlè e pou metye l ye. M kab konprann. Si m ap jwe avè w, m ka di w vòlè se yon metye l ye, kòmsi poutèt nou menm. A di ou konnen ou bay moun nan pawòl, men e pa paske mwen ba w respè nan sa w fè a. Manti. Vòlè pa yon metye. Ou te ka al aprann kèlke bagay toujou. M kwè ou pase lekòl. Ou ka al aprann maestro de construction, ou ka aprann plomeria, ou ka aprann anpil bagay. Ou gen anpil tan devan w toujou pou travay. E pa vòlè, bon, vòlè, ou menm fè anpil tan sou tè a. Men si w aprann, ou pase mizè, pase mizè de konstriksyon, de leve tout sa w jwenn pou fè. Lavi ap vin chanje. Bon, mwen mèt pase lakay la, m ap ede w. Si e manje w bezwen, m ap ba ou l 3 fwa pa jou, nan jan nou kapab la. Depi w falte yon bagay, ou bezwen yon bagay, mande m ni, m ap ede w pou retire kò w nan lari a. Poutèt deyò a pa gen anyen, se lanmò sèlman l genyen. Bon, menm kadejak tou m ko fè sou moun. Men lè yon moun fè kadejak sou moun, ou ka panse si m enfekte, ou ka enfekte tou? Ou konn sa? Èske gen de bagay w ap fè, li pa bon. Chak kote m pase yo, m ap wè tout pwoblèm nan zòn nan, ou toujou ap fè l. E ou toujou gen chans. Ou fè wè Bondye renmen w. Bondye renmen w anpil, si Bondye pa t renmen w, ou pa t ap la. Asike, ann bat pou wè kòman w te ka retire w nan sa w ye a. Petèt vòlè pa yon metye vre. Eskize m si m pale fò avè w, se ou k fè sa. M pa t anvi fè bagay konsa avè w. Ou pa pran konsyans toujou pou di m wi ke ou dakò sa m fè a? Lady, ou mèt ale, n ap pale. Men kisa w te bezwen menm? Ou te rele m, sa w te bezwen? Lady, ou mèt ale. Ki pwoblèm? Si e grangou w grangou pou pa fouye moun yo deyò, di m sa w bezwen, m ap ba ou l. M kwè m ka, m gen sipò pou m ba ou l maten an la. Menm lè lòt jou yo, m pa t genyen l, men m kwè m genyen l la maten an, m ap tann ou. Chè, isi a pa bon. Bon, bèt yo pa mòde w isi a? Tchatchi. Lady, ou mèt ale. Kisa w bezwen, w grangou? Se grangou menm. Ou bezwen fimen? Ou konnen gen moun ki pa bezwen kòb, Lady, ou mèt ale. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap fè w kado yon bagay. Petèt, si e pou grangou w ap fè l, ou pa fè sa ankò, men. Ale, bò. Ye. Jezi papa ede m non Senyè. Sa m te ka pran konsyans. Petèt gen lè m mache, mwen wè nan lari an, m di sa vrèman fè m mal. Petèt yo gen anpil lapè devan yo. M ka konprann e nan san yo kapab pran metye sa. Men metye sa e bon sou tout se sa ka li ye, nou kòmande l o non de Jezi Kris pou l tonbe, pou tout espri mal yo sòti nan vi yo. Jezi Kris, m mande w pou chanje lavi l, chanje l, fè l vin yon lòt moun. Poutèt, se bon sou tout se sa ka, vye dyab sa yo se yo menm k ap fè moun vòlè, fè moun mechanste. La, pwoblèm ekri ak S. Èske m ka pran yon konsèy de sa ke l di an oubyen m ka toujou rete? M ap banm ale. M ap panse sou sa men. Tèt mwen, tèt mwen vin barase la men. Kèt. Bon, kounye a, isi a la moun pè mache. Moun pè mache, ba yo pa bon. Bon, kounye a, men moun ap vin anba la. Sa e pa Abe? Abe. Ou wè se ou ap rele. Sa vle di pase, sa te pase maten la, se pa t ap la, Genlè m pa wè byen. Abe se ou? Wi se mwen. Abe. Pa manman, ou fin mete m nan prizon sa vle di panse ou kale. Ou vle poudre m? M pa t mete w nan prizon cheri. Ayiti lè nou ta. Se konbinezon li te ye, ou fin mete m nan prizon e kounye a vin manyen m. Ban m di w pawòl. Pale pa manyen. Ban m di w pawòl. Ou konnen depi e nan pawòl lopital ak tout bon chòz ou pran. Si ou pote zam, ok, m ka konprann. Si w pote zam, ou pote zam pou sekirite moun, pou bay tèt ou sekirite, e pa pou tye moun. Èske ou te ka kase tèt mesye, ou pa ta ka tiye l. Èske m ka konprann lè yo te voye mande pou rechèch, men lè pa mwen menm ki fèmen w. Si gran chèf la fèmen w, m pa kwè w te ka ban m lakoulpa. Ou pa konn nève? M te byen tire misye. Nèg la foule anba kè m epi w di m pa t tire. Li te ka yon frè w, li te ka yon kouzen w, li ka papa w. Sa wap dim la li pase nan li antre nan zorey sa li soti nan zorey sa. Epi cheri sa m diw la esa lè w pote zam e pou sekirite li la li pa la pou fè mal ok lè se te yon jèn menm jan avèw li te ye sèlman sa m te ka diw. Ok li gentan mouri mouri mwen ou fèm pran prizon bay e kounya vin mouri. Pa nou pa nan bay vyolans ansanm avè w. Kòm m deside chanje tou. Ok. Ou pa kwè moun Ayiti se moun mal yo, yo ka pran zonbi sa yo voye l nan dèyè w? Zonbi. Bon mwen se yon zonbi yo pral voye zonbi nan mouda w. Ok, pa gen pwoblèm non. Ja, men m prale wi. Bon, ou pa al travay? Ou poko nan travay? Non, m pa travay non. Ou pa ta renmen tounen nan menm travay la ankò? Oh! Sa son frekant ou te wè si mwen sa m ta fè w la, m ta kase tèt ou wi, kòm se mwen te randevou an m ale ande, pou m al travay ankò. Erè l te ye, sa nou ka ranje erè a. Ebyen ranje erè a pou kò w, m ale mwen te wè w la, sa m rakase tèt ou la. Ou fin fè m pran prizon pou tout sa ou fin fè m, ou di m al travay ansanm avè w. Ebyen pa gen pwoblèm non, mèt ale. Yo konn di moun sanwont gen lè ou pa gen nen. Sa ki la, ki sa l ye? Mèsi anpil Abe, mèsi anpil. Bondye beni w Abe. Bye bye Abe, bye bye. Bondye beni w. Adje. Dlo sou tè sa, tout sa fò peye l kanmenm. Si m te konnen m pa t fè konplo m te mete l nan prizon non. E mwen k fè l mye tò. Men Jezi Kris m mande w padon. Erè la mwen wè l. M prale m kanpe la m pral vide m ale. Chichi! Chichi oo! Epi yo konnen w pa bon, yo mèt wè w pa bon, y ap kouri. Chichi! Vini. Kote, ou vin pale. Kote, kote li sè w? Aya. Aya? Fò w veye, fò w veye, ou pi rekonèt. Paske mwen se pa fini w ap janbe mwen, n ap fè, e, pou chèz chita deyò a la. Depi moun y ap vin nan kafe w ap wè yo, misye a te di y ap vin kote m jodi a la. Y ap mennen w vin kote m la. Tande? Malgre nou pa gen kòb pou nou fè kafe ba yo, men y ap vini kanmenm. Ya la, misye a te vin nan 11 è la, wi. Se pa fou bagay mwen, maladi mwen, maladi lopital. E Bondye, e Bondye k kanpe m la, m ta gentan mouri. Men, nan te gen yon pè savann. Ebyen, nèg sa a se yon nèg, yon nèg manyak li ye wi. M tande pale de li nan bouk la. M sonje yon lè li te ban m yon kout kafe a wi. Men m pa t rekonèt li, m tande pè savann. Kounye a la, si misye ta leve maten an la, nou pral konnen kòn nan ansanm, nou ka ranje bouk la wi. Vye lougawou! An misye a vin aranje a la, mwen menm konnen m pa fye non, men kòmsi pè savann nan se yon nèg ki konprann. Nenpòt jan l ap fè yon bagay pou mwen. O Bondye papa, fè byen pa gen granmesi. Fè byen pa gen granmesi. Mwen menm ki va, gad jan yo mete m nan bouk la la, m prèske ap mande. Peye la. Dat m rele l anba bon bagay fi a, m di l m ap tann li lakay li. Li pa janm mete pye e m santi bon tèlman pa byen la m pa santi m ka ret ankò non m gon sèl pantalon k ap tchwe m. Bebe sa frekan anpil wi, frekan anpil anpil anpil. Mete m chita epi ap regle afè l anba. La m bon m la fè yo. Ouff. Sa w wè la, anvan m pale. Sòti diri m pral kwit avè l. Lè m di w sa, m tèlman renmen ti vyann sa yo. E kwit m pral kwit ti bèt sa la. Wè, li pa gwo, sa e mezi vant mwen. Bon, wi, li vle ale. E m pral manje w. Kòm ou te di, ou bezwen m, epi se ou m pa ka pa vini. Kounye a, ou pral di m sa w gen pou di m nan. Prezidan Levè, mwen te di w m te bezwen w èd Wi. Se yon levè ki malad, men li gen 2 timoun, manman yo mouri kite l nan men l, li t ap pase mizè, w konprann. Jis kouche atè, li pa gen kòb pou ede l. Jan m wè l la, m t al sou li, bon, li pa gen maladi doktè. Se maladi, bon, fetich, ou konprann? Piske m konnen. Maladi mistik. M konnen w ka ede l nan sa. M te vin kote w. Ou te ka al wè l? Fò m di w sa, m gen plizyè Maladi m gentan sou li wi. Men kòm se ou, ou konnen nou byen lontan, m pa ka refize w. Èske, ki bò l rete nan zòn nan? Anba chemen an l rete lòt bò a. Enben oke. M pral pase pou m wè sa l gen, si m ka ba l lavi, m ap ba l lavi. Ou konnen se pou sa m la. E w ap pase lakay ou. Chanje w. Epi m ap chanje m, m pa pale konsa non. Pase abiman sa m p ap gate yo. Lè m pral nan maladi m toujou gen bagay pou m met nan tèt mwen. M pral pase chanje tèt mwen. Epi ou menm, si w ap pase lè ti abiman lakay ou, m ap pase pou kounye a. Non, ou p ap jwenn mwen lakay la non. Poutèt m ap pase lopital la. Ou ka pase pou m lopital la. Ok, m ap epi nan lopital klinik anba a. Ou di, sa k anlè a, ou pa ka al ladan ankò. Non, anba. Ok, m ap pase pou w nan klinik la. Ou tou mennen m? Fè pa anpil tan. 10 minit. Enben ok. Mèt ale, m ap tou al chanje m. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Ok, ok. Pòte w byen wi, kòmsi m wè w pa alèz. Babay, men wi, kò a pa bon.